Wi, bonswa, Bondye beni nou. Nou vle kontinye avèk pati 2 nan rezo sosyal lan. Ebyen, san ke nou pa pèdi tan, nou vle kontinye di nou ke rezo sosyal la gen anpil danje ladan tou. Pa egzanp, paske avèk, m te kapab di kont e ou anrejistre egzakteman ni sou Facebook, ou di mwens kenpòt rezo sosyal, ebyen, lemond gen egzakteman enfòmasyon w nan men yo. Se yon fason kote ke ou kominike, ou di mwens ou anrejistre ansanm avèk lemond antye nan lamen yo. Se poutèt sa, il sifi ke ou vrèman fè anpil atansyon, pran anpil prekosyon, pa prete nenpòt moun telefòn ou, e pa bay nenpòt moun kontrasenya ou, bon, kontrasenya se modpas, modpas ou, poutèt pou yo pa moute sou kont ou, pou yo pa fè nenpòt bagay, pou yo pa pirate l. Dakò? Se pou nou fè anpil atansyon. E tou, fòk nou fè anpil atansyon nan sa ke n ap piblike. Oubyen pibliye, dizon, publicar, an espanyòl se publicar. Donk, nan sa ke n ap pibliye, fòk nou fè anpil atansyon, dakò? Sètadi, fòk, nan sa ke n ap pibliye, ou di mwens nan sa ke n ap konpati, fòk se de choz ki gen de sous, de enfòmasyon aktwalize. Sètadi kisa? Nou pa ka pran yon bagay ki te pase depi byen lontan pou nou ap pibliye, pafwa gen moun ki konn pran yo, yo pibliye yo kòmsi m ta di w yon choz ki fenk fèt, poutan se pa vre. Pa egzanp, lè gen yon ti pwoblèm antre Repiblik Dominikèn avèk Repiblik Dayiti, yo konn pran yon ta de enfòmasyon ki te pase depi byen lontan, yo pran li, y ap repibliye. Lè gen yon manifestasyon ann Ayiti, yo pran yon ta de foto oubyen videyo ki te pase depi byen lontan, yo pran li, y ap pibliye, epi pou yo fè kè moun sote. Sa se pa bon. Sa m ap di nou an se bagay mwen gen prèv. Pa egzanp, anpil etidyan k ap etidye nan Repiblik Dominikèn, chak fwa gen yon ti pwoblèm antre Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, ebyen yo pran yon ta de enfòmasyon ki te pase depi byen lontan, yo pran li y ap pibliye kote ke pou yo fè paran timoun sa yo rete avèk kè sote. Mezanmi sa n ap fè a pa bon. Sa se pa choz imèn. Fòk nou vrèman pridan. Epi fòk nou fè anpil atansyon tou nan sa ke nou ap pibliye pou nou pa bay de enfòmasyon ki pa vrè. Gen anpil enfòmasyon se yo pa gen yon lye, m te kapab di, e ki vrèman asire. Se sa fè sa fò nou konnen ki sous enfòmasyon sa yo avan menm ke nou pibliye yo, paske gen anpil moun k ap pibliye yon ta de choz men k ap bay de mesaj ki pa gen reyalite. Donk nou wè ke Labib li menm te gentan pale de sa, tout bagay sa yo. E Labib ba nou meyè fason pou nou kapab pibliye de choz, poutèt pou nou kapab jwenn de choz ki ankò favorab pou nou menm. Se poutèt sa, san nou pa pran anpil tan, nou prale li pou ou de pasaj biblik ki vrèman bay de enfòmasyon pou rezo sosyal, ou di mwens ki similè avèk rezo sosyal, ou di mwens ki idantik avèk rezo sosyal. Donk, ann nou al gade kisa ke Labib fè nou konprann sou sa. Si nou ale egzakteman sou rezo sosyal, pa egzanp, nan Google, Google la pou kapab fè rechèch, pou chèche. Ebyen, si nou li tou nan Ezayi chapitre 55, le verset 6, li di quelque chose bien déterminé sou kesyon la recherche. Donk mwen pa gen Bib franse avèk nou la, nou gen Bib espanyòl, men n ap fè enfòmasyon an rive sou ou. Li di, Esaïe chapitre 55, le verset 6. Busquen al Señor mientras se deja encontrar, llámenlo mientras está cerca. Donk, li di, cherchez le Seigneur pandan ke ou kapab jwenn li, pandan ke li lèse ou jwenn li, e rele l pandan ke li tou pre w lan. Donk, Menm jan ke nan Google, ou kapab chèche pandan ke gen yon ta de enfòmasyon ke ou kapab jwenn, ebyen konsa tou Bondye li menm, li di w pawòl lan, e nan pawòl lan, ki chèche le Senyè tout otan ke ou kapab jwenn li. Menm jan ou klike sou Google, w ap fè de rechèch, epi w ap jwenn de enfòmasyon, konsa tou, si ou pran la parole de Dieu, ou li la Bib Bondye, ebyen gen de choz ou kapab jwenn tou. Dakò? Se de choz idantik, m te kapab di, pa rapò a rezo sosyo. Hein? Donk, an nou kontinye. Gen yon lòt pati nan rezo sosyal la ki se Twitter. Twitter an di se swiv mwen, an espanyòl yo di sígame, hein, swiv mwen. Donk, swiv le Senyè, ebyen nou kapab gen yon vèsè pou nou ki se Lik chapitre 9, le verset 23. Li di, Después dijo a todos, El que quiera venir detrás de mí, que renuncie a sí mismo, que cargue su cruz cada día y me siga. Li di kenpòt moun ki vle swiv li, se bliye tèt li, epi pran kwa l epi swiv mwen. Se sa ke Kris di nan Lik chapitre 9, le verset 10. E sa di kenpòt moun ki vle swiv Kris la, se pran kwa li, sètadi pran imilyasyon, pran soufrans, e pran tribilasyon ke w kapab jwenn nan wout levanjil lan, epi pou w kapab swiv le Senyè. Se sa ke li di, menm jan Twitter di, swiv li. Donk, nou gen mwayen pa nou tou, nou menm pou nou reponn avèk tout rezo sosyal yo k ap pibliye. Epi gen yon lòt pati ki se, dja kounye a la, pati sa li pa tèlman vrèman, m te kapab di, popilè. Donk, se Blackberry. Blackberry se sèlman li di agregar an espanyòl ki siyifi ajoute. Ajoute. Sa vle di li sèlman la pou di ajoute. Ajoute m sou paj mwen. Ajoute w sou paj mwen. Yon fason parèy. Donk, si nou li nan Romen chapitre 9, le verset chapitre 10, Romen 10, le verset 9, li di, Porque si confiesas con tu boca que Jesús es el Señor y crees en tu corazón que Dios lo resucitó de entre los muertos, serás salvos. Li di ke si ou konfese avèk bouch ou ke Jezi Kris se Sovè e Senyè, ou kwè epi ou batize, ebyen, ou vin antre nan fanmi Kris lan, ou vin tounen pitit Bondye, ebyen nan sans sa a, ou ajoute, egzakteman, ou vin ajoute tèt ou nan fanmi Kris lan. Ebyen la, se yon pati biblik ankò ki vrèman similè avèk, nou te kapab di, rezo sosyal ki fè pati de BlackBerry. Donk, gen yon dènye pati, nou pa vle kite li san ke nou pa di nou li, ki se egzakteman Facebook. Facebook, nou konnen le pli souvan yo itilize li pou yo kapab compartir des choses oubyen pataje des choses, pataje imaj, pataje enfòmasyon. Donk, nan Matthieu chapitre 28, nan dènye chapit lan, apati de vèsè 19 a 20, li di konsa: Vayan y hagan que todos los pueblos sean mis discípulos, bautizándolos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, y enseñándoles a cumplir todo lo que yo les he mandado. Y yo estaré siempre con ustedes hasta el fin del mundo. Donk, se yon chapit, te ka di se yon vèsè ki vrèman koni. Li di kenpòt moun ki vle, li di nou ale preche la bòn nouvèl nan tout kat kwen peyi an, fè disip pou li, fè tout moun disip pou li, batize yo nan non Papa, Pitit la ak Lespri Sen an. Donk, menm jan tou nou kapab konpati oubyen pataje dè choz sou rezo sosyal, nou te kapab di espesyalman avèk Facebook. Ebyen nou ka itilize menm vèsè sa a tou pou nou ale pou n pataje mesaj Senyè a, fè konnen levanjil la nan tout kat kwen peyi a, e fè disip pou Kris, batize yo nan non Papa a, ak Pitit la e ak Lespri Sen an. Donk se yon bèl e bèl e byen, n te kapab di, mwayen poutèt pou n kapab fè sa yo rele pwopagann de levanjil. Èske nou la? E se sa ke nou te vle pataje ansanm avèk nou. E nou konnen Facebook se lye ki, m te kab di, rezo ki plis itilize kounye a la. Ebyen nou vrèman kapab ankouraje nou pou nou pa kite posiblite sa yo. Sinon ankouraje youn avèk lòt pou nou kapab egzakteman rete konekte epi fè pwopagann levanjil lan simaye nan tout pati, nan tout kwen latè. Se sa ke Jezi Kris li menm ap tann nan nou. E youn nan konsèy m te kapab di nou ankò, se sou kesyon de sa ke n ap pibliye. E avan menm ke nou pibliye yon choz, gen de kesyon nou kapab chwazi poze tèt nou. Avan nou pibliye espesyalman kèlke choz, gen kesyon nou ka poze tèt nou. Nou kapab di, pa egzanp, èske sa n ap pibliye a gen yon bon repitasyon? Èske se yon choz n ap pibliye ki petèt yon moun ki te pibliye li, èske moun sa se yon moun de konfyans? Èske nou gen dè enfòmasyon ase sou moun sa a? Pafwa, nou konn fè dè choz san ke nou pa rann nou kont, nou pibliye de bagay ki pa bon. Epi tou gen de bagay ke n ap pibliye espesyalman sou foto nou. Gen moun ki konn pran de foto w ap pibliye swa pati entim ou, mezanmi. Lè w pibliye yon choz, le monde entier gen kontak ou. Sètadi, ou ka pibliye l avèk yon lòt moun, men anpil choz rete nan nyaj lan. Menm ke ou ale ou efase l, men e pa tout choz ki efase. Ou ka panse ke l efase, men petèt li kapab rete. Fò nou fè anpil atansyon nan jan ke n ap pibliye foto nou. E anpil foto nou konn pibliye, anpil moun fè biznis sou do nou. Nou ka pa t konn sa. Anpil moun fè biznis sou do nou. Rezo sosyal, li pa yon move bagay non, men ou menm ou ka rann li move choz. Si toutfwa ke ou itilize l yon fason ki desant, ebyen, li kapab yon fason ki vrèman bon, ki nòmal. Men a chak fwa ke ou itilize l yon fason ki mal, ebyen la ou itilize l yon fason ki mal, ou rann rezo sosyal lan vin mal. Men a chak fwa ke ou itilize l yon fason ki bon, ebyen ou rann li nòmal. E kite m di w sa, rezo sosyal lan tou, se li rann yon pakèt pwoblèm espesyalman nan gwoup, anpil moun pafwa yo pa respekte konsiy gwoup yo, yo pa respekte tou, m te kapab di lè yo nan yon fòmasyon ki gen yon enòm enpòtans, toutan moun nan ou wè l toujou nan yon telefòn, bon, nan se telefòn k ap fè aktyalite. Yo konn bliye fè de travay anpil fwa manman bliye okipe pitit yo akoz de rezo Facebook, rezo sosyo, di mwens akoz de telefòn. Yo konn pafwa gen bay anpil pwoblèm nan yon kou k ap fèt nan yon klas espesyal. Yo konn gen yon pakèt lòt pwoblèm. Donk nan sans sa nou menm, mwen ankouraje nou, itilize li avèk yon lè ki bon. Piga nou kite telefòn nan pran nanm nou. Itilize rezo sosyo yo e telefòn nan tou yon fason ki desan. Ok, se sa konsèy sa yo m te ka pote pou nou. Ke nou itilize rezo sosyal la non sèlman pou de byen materyèl men pou de byen espirityèl epi pou la pwopagasyon de levanjil. Donk, ke Bondye beni nou.